Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. Jodi a mwen pote yon ti vlog pou nou. Jan n ap gade l nan videyo a la, mwen nan yon stasyon, mwen pral pran machin pou m ale Kafou. Mwen pral chache de twa materyèl yon abòne ki rele Emerson Exantus te voye pou nou. Misye te di m, monchè Chrisler, travay la twò bèl, fòk ou sonnen yon lòt jan. Ebyen misye te chwazi voye de twa materyèl pou platfòm Di la Vérité. Ebyen mwen te tou pwofite fè yon ti vlog kote mwen pral fè yon konparezon ant komin Kafou e komin Leyogàn. Anvan m antre nan sijè videyo a, lèse m di w si w renmen kontni ki pale de peyi Dayiti, pa ezite abòne ak kont TikTok sa. E anplis, pase banm love la sou Facebook ak YouTube. Klike sou pwofil TikTok la, w ap wè logo YouTube lan, klike sou li w ap tonbe sou chanèl YouTube la. E anplis w ap wè link Facebook lan, klike sou li l ap mennen w sou paj Facebook lan. Byen rapid n ap tounen nan sijè videyo a. Mwen pran machin, m ap pike pou komin Kafou. Mwen gen anviwon 3 zan depi m pa met pye m nan komin sa. Lè mwen rive Gresye, mwen jwenn anpil blokis, anpil anbouteyaj. Lè mwen mande sa k gen, yo di m se yon aktivite y ap fè ki rele Gresye ap pedale. Yo sou dezyèm edisyon yo. Ou konnen, y ap kopye sou Leyogàn, se Leyogàn ki vin avèk aktivite sa an premye. Lè mwen rive Kafou, m te oblije desann machin nan pou mwen al pran yon moto taksi, paske te gen anpil dlo nan wout lan ki vin koze yon gwo blokis. Pandan m anndan machin nan, machin nan te fè twò cho, m te oblije desann m al pran yon moto. Mwen p ap ba nou manti, se pa de kouri chofè a pa kouri avè m. Se pase nan mitan machin, pran sans inik, pase pasi pala. Bagay kaskadè nèt k ap regle. Bon brèf, ann ale kounye a sou kesyon konparezon komin Leyogàn ansanm avèk komin Kafou an. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, mwen gen 3 zan depi m pa met pye m Kafou. Jan m ap gade a, Kafou fè yon pakèt bak o nivo de enfrastrikti. Anpil wout kraze, chaje dlo nan lari an, bagay mwen pa t janm konn wè lontan lè m te konn al Kafou. Nèg ki swadizan rele tèt yo otorite nan komin Kafou yo kraze komin nan. Yon ti komin ki te tèlman bèl, anfen. Gen imaj mwen pa chwazi moutre nan videyo a. Paske misyon nou pa bò isit lan se vann bèl imaj de Ayiti. Gen twòp moun ki gentan ap vann move imaj sou entènèt la de Ayiti. Nou menm nou pa chwazi vann move imaj la, n ap vann bèl imaj pito. Malgre Leyogàn gen yon gwo inondasyon ki frape l 3 jen ki sot pase an la, Leyogàn kale Kafou bò tèt, paske Kafou gen yon pil fatra ansanm avèk dlo nan lari an. Gen anpil wout ki kraze tou. M pa vle pou abòne Kafou m yo fache paske sa m ap di yo se verite. Si Kafou te pi bèl, m t ap di l te pi bèl pase Leyogàn. Piga n al di se paske se moun Leyogàn mwen ye m ap fè pwopagann pou Leyogàn. Sa ki toujou fasine m lè m al nan vil sa, se kesyon moun. Toujou gen anpil moun ki nan lari. Leyogàn pa gen tout moun sa yo. Lè m rive lakay mwen Leyogàn, m al ouvè m al gade materyèl yo, m al fè tès. Mwen wè misye te voye yon bèl stabilizatè pou mwen. Pou lè m ap fè repòtaj ansanm avèk vlòg, pou imaj mwen ka byen stabilize. Emerson Exantus voye limyè pou mwen pou lè m ap fè live. Misye voye bakòp pou m ka rechaje lè m nan lari. Monchè Emerson Exantus anpil mèsi frè m. Platfòm Di la Vérité p ap desevwa w. E mwen p ap bliye remèsye tou lòt sipòtè Platfòm Di la Vérité. Madam Sarah Pierre, John Pierre, Jimmy Fortuna, Erinel François. Bon brèf, mwen rive nan fen videyo a. M ale n ap retwouve m nan yon lòt videyo.